Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa m vin pale nou de klèb sa ki anvi achte Francy Pierrot pou sezon k ap vini an la. Aprè bèl pèfòmans, bèl sezon Pierrot fè a, gen anpil chans pou n wè l chanje klèb ete sa. M ap envite nou abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou rezo sosyo yo, sa trè enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Francy Pierrot ki gen 29 an, ki jwe 50 match sezon sa, make 26 gòl e delivre 8 pas desizif, atire atansyon anpil klèb, e gen 2 klèb turk ki anvi achte l pou sezon k ap vini an la. Beşiktaş se youn nan yo, yo menm ki pa fè yon gwo sezon 2023 2024, yo sèlman fini sizyèm nan chanpyona yo an e ranpòte koup turk lan, sa ki pèmèt yo kalifye pou Europa League. Ekip sa ki gen ladann anglè a Alex Oxlade-Chamberlain, ansyen jwè Liverpool, meyè bitè yo sezon sa se Vincent Aboubakar avèk 12 gòl, epi Semih Kilicsoy, li menm tou a 12 gòl. Tout konpetisyon konfondi. Pou sezon k ap vini an, y ap chache ranfòse yo nan atak la, e pou sa, yo koche non Frandy Pierrot. Yo gen kèk lòt jwè nan shortlist lan tou, tankou Anthony Martial, ke kontra l fini ansanm avèk Manchester United e l kapab siyen kote l vle. Daprè enfòmasyon yo, Maccabi Haifa mande 3 milyon pou Frandy Pierrot plis bonis pou yo libere jwè a. Kidonk, èske nou panse s on bon chwa si Frandy Pierrot deside al jwe pou klèb sa, alòske l konnen l p ap jwe Lig dè Chanpyon ane pwochèn, oubyen Frandy dwe tann yon pi bon òf? Pa ezite di m sa nou panse nan kòmantè yo, abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, n ap tann tout moun. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.